Ou menm ki bezwen, k ap chèche vizibilite sou TikTok, videyo sa se pou ou. M pa pral di w abòne, like, kòmante oubyen pataje pou ka fè views. E anplis, m pa pral di w ekri 10 ka kòmantè oubyen ekri views nan kòmantè an pou ka fè views, pou views ou yo ka debloke. Ok, e m pa pral di w tou, pataje ansanm avèk 15 moun oubyen 10 moun pou ka pa fè views. Paske sa yo, yo p ap itil ou anyen. Si m di w sa yo, paske se men lave, siye atè ankò, paske men an pa pwòp, w ap resiye l atè ankò. Paske meyè fason pou ka jwenn vizibilite sou TikTok, li pa lòt ke kreye on konteni, ok? Kreye de konteni ki kapab atire moun sou ou. Ok? Kreye konteni ki kapab atire moun sou ou, se pa yon sèl jou sèlman, ok? W ap kreye yon bagay, yon bagay ou konnen moun ap renmen, ou konprann? Yon bagay k ap itil moun, depi moun nan pase sou videyo a, ou pa oblije di pou l gade videyo a, pou l gade l, li menm l ap santi se yon obligasyon, oubyen l ap santi an li menm videyo sa a, l pa ka kite l pase san l gade l. San n pa gade l. Se sa k fè gen anpil moun, anpil moun ki afilye a TikTok Shop, lè seller a mande yo demande de collaboration, sa koz apre sa seller a anile yo akoz yo pa gen vizibilite. Y ap mache anba live, mache anba paj moun, ekri 10 ka ekri view, epi pou yo panse views yo pral debloke. Non, sa p ap debloke views ou. Okontrè, se moun k ap fè videyo a, w ap ba l plis posibilite li menm pou account li an ka rive pi lwen, pou account li an ka fè plis views. Ok? Paske li menm li wè se sa nou renmen, yo oblije ap di nou konsa, ekri 10 ka, pataje, abòne ansanm avè m. Ok, m ap pran yon egzanp ansanm avè nou, guys. Lè yon moun pataje yon videyo ansanm avèk nou, ann sensè avèk tèt nou. Konbyen fwa nou klike sou videyo a, nou gade l? Lè yon moun pataje yon videyo ansanm avèk nou, konbyen fwa nou klike nan videyo a, nou gade l? De menm pou nou menm tou. De menm pou nou menm tou, lè nou pataje videyo. Moun nan pa pral pèdi tan pou l ap gade videyo san n pa tire yon bagay ladan l. Sa vle di, metòd la senp. Li yon sèl bagay, se kreye konteni, kreye de bagay moun ap renmen, moun ap anvi tande, moun ap anvi gade, oubyen k ap fè moun ri. So, si se blag ou konn bay, fè chanèl, fè chèn, kòman on di, fè account TikTok ou an tounen yon account blag. Paske gen moun ki renmen blag, ou konprann? Sa vle di, pou debloke vizibilite ou, se itilize an voice orijinal ou la pi bon pou ou. Bon, anpil fwa gen anpil moun ki konn di konsa ke gen de son ki bay views. Mwen menm, son k bay views yo, yo pa janm ban m views. Paske m toujou try, m try, m toujou eseye. Yo pa janm mache, se sa k fè m vin bay vag. E li pa lòt bagay, se kreye konteni pa w. Kreye konteni pa w, epi lè w ap fè videyo yo, bat pou videyo yo byen prezante. Lè m pale de prezantasyon de videyo yo, sètadi w ap fè yon videyo ki klè, ou konprann, w ap fè yon videyo ke imaj lan parèt yon fason ki nòmal. Lè m pale de fason ki nòmal, m panse nou konprann. Ok? Ki bay anvi pou gade. Lè moun nan wè imaj lan, li bay anvi pou gade. Se bagay sa yo TikTok ap chèche lakay nou. Donk, menm bagay a fè pwomosyon kòd lan, TikTok toujou ap di pou pwomote, pwomote. So, si w kòmanse pwomote jodi, l ap toujou mande pou kontinye, pou kontinye pwomote. Sa vle di, guys, m pa pral di nou ni abòne, ni dezabòne, ni pa abòne, ni kòmante. Si nou santi enfòmasyon te itil nou, n ap abòne. Si nou pa santi l itil nou tou, nou p ap abòne. Nou konprann? E menm ke nou ta santi li itil nou, nou pa santi nou ka abòne, nou, yeah, sa se chwa pa nou. Men afè pou di konsa, m pral di w ekri nan kòmantè, ekri 10 ka, ekri 10 ka, non. M p ap di w sa paske e pa sa k ap fè views ou debloke. So guys, m swete enfòmasyon sa te itil nou. N ap rewè nan lòt videyo ankò. À la prochaine.